a gentan depase, m pap kay travay jodi a non. E kiyès sa k ap kraze pòtal la konsa? M remake lè w nèg neglije madanm ou, gon lòt nèg k ap pwofite de feblès sa menn pou l aji sou sa. Se youn nan rezon k fè m pa t janm dwe dedouble Anèl. E m gen enpresyon m pa kwè m ap janm fè yon bagay konsa non, paske m ap soufri la menn, m ap soufri. Jès sa pa bon. Fò m chanje fizi m de boul. M p ap konpòte konsa ankò menm. Shit man. Chè m, m pa ka fin di w a ki nivo m kontan menm dèske Bondye voye w pou mwen jodi an. M pase pa anpil estrateji fwa pase pou m wè si m ka rankontre w menm nan wout. Sa pa rive mache. M pa nan tout pale anpil sa yo avè w yo, aprè sa m vini la. M pa vini la ni pou m rekonsilye avè w. M just vini la pou m di w m p ap la. M jwenn yon moun ki fil pou mwen, li fini, bon, m ap oblije deplase. E se pa vini m vini pou m di w m ap deplase non. M ap vini pou m di w, e pa fè ken tantasyon menm. Sa vle di, menm si w ta wè m sou Facebook, TikTok, nenpòt sa l te ka ye a, pa eseye ekri m, ni kòmante anba videyo m pa fè anyen. Paske m p ap dakò mari m fache ansanm avè m pou ou. Tande m non, detwonpe w. Se ansanm avè Kle w ap pale la wi. Wi, m konnen se Kle m ap pale avè l la wi. Men, eseye detwonpe w. Èske se paske ou fè plizyè jou deyò a ki fè depi w ap pale ansanm avè m ou pa wè se mwen? Se Kle wi. Wi, m wè se Kle menm wi. Se paske m wè se ou menm menm ki fè m ap pale avè w konsa. E w ap pale de mari, mari w pa vle. Nòmalman! Hein? Kle wi. Wi, ou menm menm. Kiyès ki Kle? Mari w. Oh mon Dieu. Mari m ki bò? Depi avan Jezi Kris. Depi avan Jezi Kris. Oh mon Dieu. E kounye a w mari m nan? Ou pa t janm mari m avan non. Kounye a? Kòman fè m pa t mari w la? Tande non sè Kaline. Sa ka rive, ou deja konnen dan ansanm avè m nan pa kwaze. Nou ka gen yon ti erè ki te pase antre nou, men fason ou panse la, sa pa bezwen rive jiske la. M ka konprann dan ak lang pa konn pa mòde, men e pa nan nivo sa non. Se pa nan nivo sa w te rive la menm. Bon, m tande tout sa w di yo la, men wè tout sa w di yo la, yo pa ebole menm. Yo antre la, yo soti la. Koz, lè m te avè w, m te vle ba w tout tan m, M te vle viv pou ou, ou pa t dakò. Nou menm gason ayisyen e konsa n ye menm. Lè moun nan ap ban nou tan, nou pran l nou pase l anba pye. Ou te pran m pou makak, pa vre? Epi kounye a m jwenn moun pa m nan. Ya, m jwenn moun pa m nan. Lè m t avè w, ou pa t respekte m. Ou pa t vle ban m tan m. Ou t ap di m ou pa renmen m. Bon poukisa? Oke, kilè lanmou sa gentan fèt la menm? Ou t ap kanpe ou t ap di m ou pa t janm renmen m. Ou pa t ret sou mwen. Kilè lanmou sa gentan fèt la menm? Se pandan m pa la ou konn enpòtans mwen? Se pandan m pa la ou renmen m konsa? Lè m t anba pye w pa t janm renmen m konsa, ou pa t janm konn enpòtans mwen. Pandan m kite kay la. Se kounye a m enpòtan pou ou, pa vre? Ebyen, sa m te gentan vini la pou m di w la, m fin di w li. M gen pou m deplase, m gen mari m. M ta swete w fè trè atansyon, paske m p ap janm dakò fache a mari m pou ou. Se sa m di w la, m swete w fè trè atansyon. Pa ekri m, pa eseye ni ekri m anba paj mwen, ni kòmante anyen, menm si w ta wè m lage yon foto pa kòmante. Chè m, please, poko ale. E poukisa se nan moman feblès kote m pran konsyans de tout sa m konn ap fè w yo, ou oblije ap maltrete m konsa? Yes. Ou wè kòman w ap sipliye m kounye a? E konsa m te konn fè wi. Konsa m te konn ap mande w tan. Ou te di m, dat m la avè w e kounye a, e kounye a w ap vin mande m tan. Ya, dat m te la avè w, e kounye a w anvi pale avè m, e kounye a w gon bagay pou di m. Two ta chouchou. W pa gen anyen w a wè di m ankò. Konprann mwen non. M te konn fè sa w ap fè la tou. Pa aji konsa ansanm avè m. Paske ou wè, m konsyan de pakèt erè m te konn fè yo. Tounen vin jwenn mari, tanpri. Kisa? Atche! Bon, talè, pandan m fin jwenn dyaspora fin fil pou mwen an, pou m kite ti tèt peyi sa a, e lè sa pou m ta tounen avè w. Ou t ap ri m anpil, baz. Antouka, e sa m te vin di w, ou konn sa m di w la? Hey! Pa manyen l! Pa manyen l, pa manyen l! Konprann mwen non. Tanpri. Ki mwen pral konprann ou la? Avanse pou m tande, avanse, avanse.